Patwon, kòman ou rele? Mwen rele James Lee. Jeff Louis? James Lee. Ah, James Lee. James Lee, e, se vre nou se Ayisyen, kòman w santi w isit an Repiblik Dominikèn? Chè, konn kòman lari a ye, menm lè m ap dòmi nan lari a, tout bagay. Sa vle di, e nan lari a w dòmi, pa vre? Wi. Sa vle di ou pa gon kote, ou pa gon fanmi isit ki te ka resevwa w isit? Monchè, a paske m pa gen non, mwen konn kòman fanmi yo ye. Ok. Pandan w nan lari a, èske ou pa soufri diskriminasyon? Sa vle di, yo joure w, yo pale w mal? Wi, anpil, anpil, anpil. Gen moun ki konn wè m, yo panse se vòlè m ye. Mwen, dèfwa m nan lari a. Ok. Lè m ap jwenn pyès sapat pou ba yo. Enpòtan, enpòtan. Bon, e, m kwè nou wè nou plizyè nan lari a. Men pandan nou nan lari a konsa, nou pa janm batay antre nou menm? Monchè, gen nèg ki konn batay. Mwen m pa renmen batay avèk frè m. Ok. Non, enpòtan. Sa vle di, lè se frè parèy ou, epi tou e pa avèk frè parèy ou sèlman non, avèk tout moun nèt, paske nan lavi a, lè ke w ap chèche pou viv e pou w wè ke e se nan pwoblèm w al met tèt ou, lavi a ap vin plis konplike pou ou. Ou konprann? Ok, sa vle di ou di konnya nan lari ou dòmi. Sa vle di menm aksè ou pa gen pou al lekòl tou, ou menm ou ta met pwòp tèt ou lekòl isit? Non, m pa kapab. Waw, waw, waw. Paske menm yon bout papye m pa gen. Ok. Nan bwa m te vini, m vin Sendomeng. M vin apye, m vini m fè 7 jou ap mache. Ou fè 7 jou ap mache apye pou vin isit la? Wi, soti Dajabón. M rive kapital la. Waw. Men pandan w nan lari a, kòman lari a ye? Pa rapò avèk sa w ap fè a, m wè se chan wi, se netwaye w ap netwaye e bagay pye. E kòman sa ye? Èske sa se yon bagay li rantab? Èske ou rantre ladan l chak jou? Dèfwa m rantre, men a tout lè non. Dèfwa m konn pran lari a menm 200 goud m pa ka fè. Menm 200 goud ou pa ka fè? Waw, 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 waw. Sa vle, e, bon, e lè jou a bon, konbyen kòb ou konsa ou ka fè lè jou a bon? Lè jou a bon, m ka fè yon 400 pyas. Yon 400. 400 pyas. Ok. Men, e, apa nan lari a, le dimanch, nou travay le dimanch, ou pa gen chans pou al legliz? Non, dèfwa m konn ale. Ok, ok. Men m konn ale, moun yo pa vle ede m vre. Yo pa vle ede w vre? Si m di yo m ap dòmi nan lari, sòf ke yo ta ban m yon ti kote m dòmi. Yon ti kote pou dòmi. Ok, nou konprann sitiyasyon an, paske vrèman vre, e le pli souvan, moun nan pa annik pran w kounye a la, epi aprè sa, pou l mete w lakay li. Sa vle di, se pandan ke w ap pèsevere, ou legliz la w ap pèsevere, ou toujou la avèk yo, se la, pral gen yon moun ki pral gen aksè, ki pral di, ok, ban m ba w kote, ban m, paske m toujou wè w, ban m ba w ti kote pou w rete. Bon, ou ka konprann sitiyasyon an. Men, e, pasyante, ou konprann, pandan w nan lari a, pasyante, ti kòb ou fè, e, pa gaspiye tout, ou konprann, lè ke ou rantre ti kòb la, w ap pran ti kòb ou, menm si se 100 pèso ou ta sere pa jou, l ap itil ou, ou konprann? L ap itil ou pou achte e rad ou, e sou, m kwè ke ou gen fanmi ou ki Ayiti, pa vre? Wi, m gen anpil fanmi Ayiti tou, men yo gon bagay nan yo, yo mèt gen yo pa p ede w. Yo mèt gen yo pa p ede w. Menm chache fanmi nan peyi etranje, yo pa wè l. Yo pa wè w. Depi fanmi fin mouri, tout moun vle m kite. Tout moun kounye a la yo, e wi, e konsa, se konsa. Papa m kite bon, li mouri, m pèdi. Waw. E manman w, kòman manman w ap viv? Manman m Ayiti. Manman w Ayiti, ok. Men manman m pa gen ase de mwayen. Aprè sa ou pa gen ti frè, ou pa gen ti sè? Gen, Ayiti. Men yo pi gran pase sa k Ayiti yo oubyen? Non, yo pi gran pase m. Yo pi gran pase w. Men yo pa konn rele w pou pale avèk ou, pou mande w kòman sa ye? M te gen yon telefòn, m seri nan limyè bòt mwen, imigrasyon kouri dèyè m. Oh, ok. Tou lage limyè bòt la atè. Sa vle di, yo konn kouri dèyè w malgre jan sa ye la? Ya. Paske le pli souvan m konn wè yo konn di konsa, a yo pa pran moun, ti limpia bòt yo, yo pa pran menòl, men poukisa kounya bagay yo chanje? Bagay yo chanje kounya. Waw, bon, nèg yo voye m Ayiti 2 fwa, m remoute ankò. Ou remoute ankò. Men lè yo voye w Ayiti konsa, sa vle di jan w te di m nan, lòt a pye w rete. Men konbyen tan ou konn pran nan wout la pou Ou fè 7 jou. 7 jou ap mache? Wi, a pye. Men lè w nan nwit la konsa, ou pa pè, ou nan raje, ou pa pè? Non, ou konnen, m reziye m. Ok, ok, ok. Tout lannuit m ap mache. Dèfwa tou, depi lannuit bare m tou chache katon m dòmi. Ou chache yon kote, yon kote ou dòmi. E menm jan tou m pa, m te ka gen rad, men dèfwa tou lè w sere rad yon kote. Ah, lè w sere rad yo yon kote, piske w pa gen kote pou mete rad yo. Egzakteman. A di, lè w mete yo yon kote, yo gen dwa pase kote w mete l la, ou pa wè l, yo pran l, yo jete yo, tout sa. Oh, ok, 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 ok. Waw, sitiyasyon w nan vrèman difisil. Men nou espere ke lavi a gen pou l chanje pou ou. Sèlman men sa pou fè, piga w dekouraje, kontinye pèsevere, ou konprann? Kontinye pèsevere, kontinye fè tout sa ki posib, pa antre nan vye bagay pou wè si w te kapab amelyore lavi w. Paske, ou wè nan lavi a, e tout sa w ap antreprann, tout sa w ap fè nan lavi a, se li k ap ede w avanse. Menm si ke w ap fè 5 goud pa jou, men 5 goud ou fè pa jou an, si w sere ladan l, ou pa gaspiye tout, nan demen, nan 2 jou, li p ap 5 goud, li p ap 5 goud ankò. Ou konprann? Nan 5 jou, li p ap 5 goud ankò. Ensi de swit jiskaske ou rive nan yon nivo, ou vin gen yon estabilite ekonomik. E bon, moun yo ap gade w la, e m kwè ke gen anpil moun ki prale fè kòmantè yo, ki pral poze kesyon, e pa gen yon mwayen si moun yo ta bezwen ede w, pa gen yon mwayen ou te kapab, yon nimewo telefòn ou te kapab bay si moun yo ta bezwen ede w pou yo ta ede w? Monchè, m pa gen telefòn. E telefòn mwen an pèdi. Kounye a m ap bat mach yon lòt. Oh, ok, ok, ok. Enben, moun yo nou tande trè byen, li pa gen telefòn. E si yon moun ta vle ede l, paske l nan lari a, li pa gen kay, li pa gen kote pou l rete, e li pa gen rad, e bagay yo difisil pou li, si ke nou ta vle ede li, e piske l pa gen telefòn, atravè de mwen menm, nou kapab ede li. Sensèman, li t ap yon plezi pou nou te fè sa, pou nou fè sa. E li t ap vrèman remèsye nou an retou. Kèlkeswa sa w genyen ou ka ede l lan, e pou li kapab amelyore sitiyasyon l isit an Repiblik Dominikèn, l ap bon e Bondye p ap manke pa beni nou. Si nou ta vle ede l, nou ka ekri m nan 849 630 81 45. Si nou ekri m nan nimewo sa a, n ap jwenn mwen, epi m ap kapab ede jennonm nan san pwoblèm. Si w ta gen yon mesaj ou t ap voye bay Ayisyen parèy ou, konpatriyòt parèy ou, kisa l t ap ye? Bon, m ta voye yon mesaj ba yo. M te ka di yo, bon, linyon fè lafòs, tèt ansanm. Trè byen, linyon fè lafòs, tèt ansanm, se sa l ye. E paske si nou gen tèt ansanm, n ap avanse. N ap avanse. Nou p ap kite youn ap lite pou kò l, n ap met tèt ansanm avèk lòt la epi nou rive kote n vle rive a, pa vre? Se sa l ye. Se sa l ye. Men ban m poze yon dènye kesyon. Si Ayiti ta chanje, ou t ap retounen ann Ayiti? Bon, si Ayiti chanje, menm kounye a menm, menm sa, menm lajan machin mèt pa gen, m ta pral apye. Ou ta pral apye? Wi. Waw. Men kisa w bezwen pou Ayiti chanje? Kisa w bezwen ki pou chanje ann Ayiti pou w ta retounen? Bon, ou wè yo chanje ann Ayiti. Sòf ke pwoblèm nan, e tèt ansanm. Tèt ansanm. Tèt ansanm nan sa vle di, èske pwoblèm, pa, e pwoblèm manje ki chè ann Ayiti a, ou pa t ap renmen pou l rezoud? Ou pa t ap renmen ke. Sa ta dwe rezoud, paske Ayiti, grangou nan kò moun, tout bagay. Vrèman, vrèman, moun pa gen kote pou sanse rete. E moun ki gen Ayiti tou pa ka pa ede malere tou pa ka. Ok, m konprann, m konprann, m konprann. Trè enpòtan. Si w gen mwayen, lòt la pa gen, fò w ka ede. Fò w ka ede l. Ok. Mèsi anpil paske ou te dakò e pou nou te filme w e pou w te kapab reponn kèk kesyon avèk nou. E m espere ke mwen menm m nan lari a, ou wè zòn sa a se zòn m fè pli souvan nan kapital la. Sa vle di, si moun yo vle ede w atravè de mwen menm, m ap chèche w, m ap chèche w, epi nenpòt sa k tonbe a, m ap fè w konnen. Dakò? Wi. Enben, mèsi anpil, ke Bondye beni w. Amèn. Ok. Si ke ou vle ede jenòm nan, si ke ou vle ede li, gen fason ou ka fè li ki pi senp. Nenpòt sa w genyen, li pa mande w 10, li pa mande w 20, e paske li nan peyi an, nou wè kòman sitiyasyon an ye pou li, e si nou vle ede li, nou ka ede l. E Bondye p ap manke pa beni nou.